Zanmi entènot, bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Nou jedi premye janvye 2026, nou nan meri Tigwav la. Nou akonpanye avèk ansyen majistra Delors Desgranges ki pral di nou kèk ti mo. Majistra, bonjou. Prezans ou vle di kisa nan meri an? Ebyen, prezans mwen la, mwen salye ou. Nou vini la pou nou pote solidarite nou avèk tout moun ki te viktim nan siklòn Melissa. Jodi a ki se nouvèl an nan ki fè 222 lane depi nou pran endepandans nou. E n ap pwofite pou nou remèsye de tou kè e Fondasyon Nova Toussaint ki te pèmèt ke moun yo jwenn patisipasyon sa a jodi a, le peu qu'il soit, pou yo te pran ti souf sa a maten an la nan lokazyon 222 lane a. Donk jès de solidarite sa a, nou apresye l, nou di l kenbe la e l ap pèmèt ke pou ke popilasyon an li menm li kontinye gade wo lespwa. E sa k gen la jounen jodi a, nou kwè ke se solidarite nou tout, se patisipasyon nou tout, se nou tout pou ki mete men pou n akonpanye frè avèk sè nou yo, non sèlman ki te viktim nan siklòn Melissa e ke jodi a yo reyini nan meri a ki se mezon mè komin Tigwav, e yo tout yo reyini la paske yo pa gen kote pou yo rete, yo pa gen manje pou yo manje, yo pa gen anyen pou yo fè, donk de se fè yo vin la nan mezon mè la pou ke yo menm, yo menm pou yo kapab santi ke yo an sekirite. E nou menm nou dakò avèk sa ke yo fè a, paske mezon mè la ki se meri Tigwav, se li menm ki pou yo, se pou yo ke li ye. Donk de se fè yo vin la pou yo kapab sekirize tèt yo, e sekirizasyon sa a, nou menm nou pote solidarite nou ansanm avè yo, e nou di yo rete la toutotan ke pa gen solisyon ki bay pou ke yo jwenn kote pou yo rete, pou yo jwenn manje pou yo manje, pou yo jwenn andwa pou yo abrite tèt yo, paske yo se moun tankou tout moun. Yo se pitit papa Desalin, yo se pitit Kristòf, yo se pitit Kapwa Lamò. Donk m kwè ke jodi a la, m kwè ke sa ke yo fè la, donk jès sa ke yo fè la, se yon jès reflechi e ke nou menm nou pote sipò nou ansanm avèk yo. Donk m kwè ke n ap kontinye sipòte yo jiskobou. Majistra, jodi a, si m pa twonpe m, kapab fè moun yo la 5 jou, e depi ke yo loje yo nan espas meri an, e an siy de pwotestasyon, e antanke ansyen mè komin nan, kòman w santi w menm? Bon, e sitiyasyon sa a? Se avèk tristès, se avèk dezolasyon, e se avèk kè sere pou n ap gade kouman moun yo l ap dòmi la a la bèl etwal. Yo te nan abri, donk yo rive yon kote, se ke grangou ap kòde branch trip yo. Yo rive yon kote yo pa ka sipòte ankò, yo pran chemen kote Leta ye. Donk nou kwè zafè ke jès sa ke yo fè la, nou di se yon jès ki vrèman meritwa, paske yo byen fè. Donk nou menm, nou kwè ke sa k ap pase la jounen jodi a, fòk ou pa ta imen ditou pou w pa konprann li. Yo fè prè de prèske yon semèn la, y ap dòmi a la bèl etwal. Sere lapli ap mouye yo, grenn lapli ap mouye yo, e sere ap tonbe sou yo, yo manke dlo pou yo dòmi, yo pa gen tout konfò pou yo egziste tankou moun, e se revandikasyon sa ke n ap fè la ansanm avè yo jounen jodi. Majistra, e m ap abòde yon kesyon pa filozofik, men se sitou imanite. E moun yo te fè 2 mwa nan espas de sitwayen Marco Manès ki pa gen anyen leta nan men, li pa janm nan leta. Yo potko gen yon jou la, meri an te vin koupe kouran sou moun nan. Nou wè ke kòman y ap viv, yo toujou trè solidè, toujou rete imen, malgre soufrans, malgre doulè, se pa fè yo dezimanize tèt yo. Nou wè soup ki fèt maten, wè yo pa sèlman fè soup lan pou yo. Sèt, se vre ke w kontribye nan soup la, ou se yon bra, depi premye jou a w te gentan la, se yon jès ki trè imen, trè imanis. Men sa k pase ke otorite sa ki la yo k ap dirije an? Kòman fè yo pa gen menm imanite sa tou anvè moun ke y ap dirije yo? Ebyen gen 3 bagay pou konnen. Premye bagay pou konnen se de moun ki pa gen vizyon. Dezyèm bagay pou konnen se de moun ki pa gen sans de responsablite. E twazyèm bagay pou konnen se de moun pou ki yo se yo pa imen. Kòman w konprann ke yon majistra pou l vin koupe kouran, nèspa, nan yon andwa ki pou Leta, paske popilasyon an, moun ki demini, moun ki grangou, moun ki nan bezwen, moun ki pa kapab vin chache lavi pou yo pa mouri. Donk, se yon jès enimen e bagay sa li revòltan. E m kwè ke se ta menm yon posiblite pou ke tout moun te ka menm pwoteste kont jès sa, kont jès enimen sa ki fèt, paske se pa, se kouran ki sa l ye, se kouran, m kapab di menm se lanati, se pa menm yo, se pa menm dèlko, donk se jenera, se Sistèm solè. Sistèm solè. Men gon gran, gon gran, gran, gran kriminolog ki son jiris, ki son ajanten, ki di l'obscurité est la meilleure amie des criminels. Vwala. Donk, lefè ke ou mete, ou koupe kouran, se ke ou di, donk, nou bay posiblite avèk des criminels, des assassins, donk, e kapab fè des actions. E mwen menm tou, m te gentan pran des positions très directes, e nenpòt sa k ta pase sou sit la, mwen menm m te pran responsablite, m ap asiyen lameri a nòmalman, kòm kriminèl, kòm asasen ki responsab sa. M dakò 100 pou 100. Paske koupe kouran malere, malerèz ki an soufrans, sa vle di ke ou plis ke yon kriminèl. Donk ou se yon lougawou, ou se yon denmon, donk ou se yon fòs demonyak. Mwen kwè ke sa ki rive la, li dwe entèpele konsyans tout sitwayen yo e nou menm, tankou Mesye Vaval sot di li, si gen posiblite pou nou asiyen lameri fòk nou fè l, paske sa li revòltan. Majistra, yon mesaj fò pou otorite santral yo, otorite lokal yo k ap dirije peyi an. Eben, kit ou di lòt otorite santral, kit ou di otorite lokal, se menm otorite yo. M ta swete ke kòmansman ane 2026 la, omwen yo amelyore fason y ap trete sitwayen yo, patikilyèman moun ki viktim nan siklòn Melissa yo, jiskaprezan ki nan gwo difikilte, ki nan gwo pwoblèm, pou yo ta pote solidarite ansanm avè yo e kreye yon espas pou moun sa yo jwenn pou ke nan kèlke mwa pou yo demere lakay yo kòmsadwa. Paske kote yo te ye ladig la, se pa yo menm ki te vle rete la, men se sikonstans lavi ki te pèmèt ke yo la. Donk si Leta pa t dakò, l t ap gentan deloje yo pou l mete yo nan yon andwa ki pli si. Li pa t fè sa. E jounen jodi a, si yo viktim, Leta kontribye de fason sistematik nan sa ki rive yo a la. Yon mesaj trè fò pou popilasyon an. M ap di popilasyon an, kenbe fèm pa lage. Donk, se li menm ki fòs la. Donk, kale zye li, de manyè aske pou ke demen li pran desten nan men pou n gon Leta, yon Leta sèvitè, ki pa yon Leta jwisè, pou n gon Leta ki o sèvis de popilasyon an, ki pa yon Leta ki wè tèt li sèlman. E pou l konnen ke gen de sitwayen solid, de sitwayen onèt, e se moun sa yo pou l di bay dirije desten nasyon an, desten komin nan, pou n soti nan katchouboumbe, pou n soti nan sitiyasyon difisil e konplike ke nou ye la jounen jodi. Majistra, bòn ane. Mèsi anpil, bòn ane a chacun de nous. Dakò, mèsi majistra. N ap wè pi gwo bòz. Mèsi Melissa. N ap wè pi gwo. Si m te lakay mwen, m t ap bwè plis soup. M te lakay mwen, m t ap bwè chokola, m t ap bwè plis. Yon ti bòl tou piti. Ou wè m bò sa. Sa yo ba nou pa sifi? Ba yo pa pase byen cheri. Depi nou la yo pa janm di nou anyen. Sa k pase menm? Men lè l ye. Fò yo di yon mo pou mwen, m pa gen pye. m pa ka travay. Men ni, m gen 3 pitit, m pa ka fè anyen. Bon, jodi premye janvye, gad kote m ye. Men si m te lakay mwen, m t ap bwè plis, vant mwen t ap plen.